Bonswa tout moun. Non pa m se Geralda Pepe. Kòm nou konnen mwen pa gen anpil tan, m gen sèlman 3 minit pou m kòmanse. Premye pwen an se ki pi gwo rèv mwen gen? Pi gwo rèv mwen se pou m vini yon avokat. Dezyèm pwen an se ki obstak mwen. Mwen raple m ane pase lè m tèmine, mwen te gentan enskri nan UEH an liy, men malerezman papa m pa t fasilite tach lan pou m te kapab al peye e pou m te fè rès swivi yo. Twazyèm pwen an se ki jan ak nan konbyen tan mwen konte reyalize rèv sa? Ki jan m konte reyalize l? M konte pran risk lan pou m re-enskri ankò epi pou m kwè nan tèt mwen, pa kwè nan sa moun ap di m, pa konpare m ak lòt moun, pa pè echwe epi travay di, etidye epi avanse. Nan konbyen tan m konte reyalize rèv sa? M konte reyalize rèv sa, m kòmanse ane sa e m panse sa ka pran 5 an ankò pou l fini. Merci beaucoup.